movèz nouvèl, petèt ki gen de chanjman e pou Bedjine nan Montréal. Bon, malerezman, e jan m tande jan nouvèl Bedjine nan, menm gon lekti ke m fè sou kesyon Bedjine nan tou, e Michael Durand, misye pale avèk Fito Farine, ansyen manadjè li nan Carimi, e li pale avèk Odney Noël de Konpa Festival, Konpa Fest, e misye pale anpil, nèg yo fè de apwòch kòm kwa, e Patrick Fab, li menm tou, e paske li responsab de sa, tout son bann bagay. Men m pral di yon bagay, jodi a pou anpil atis feminen ayisyen ke nou gen. Nenpòt ka ki poze, se yon ti refleksyon ke m fè. Avan medam sa yo, anpil medam yo te atis, yo te toujou aksepte pran kòb oubyen manje kòb nan men yon pakèt moun ke yo pa ta dwe manje. E lè moun sa pral wè w, jodi an se ou k ap mennen, li mèt te yon pakèt jenn gason animatè radyo. Jodi a gon bann moun k ap ofri w kòb. Ou ko vle pran ou pran l. Men atansyon, ou gon bagay an retou. Li ba ou l avèk yon ide. Li pa t ba ou l fò kado l. Lè w toujou ap meprize l, e mwen twouve sa p rive Montréal lan, èske se pa yon moun ke Bedjine te konnen? Pase jan l rive a. Petèt jan moun nan t ap bourade l la, paske se te 2 moun ki t ap pale. Li bourade l. Èske se pa yon moun, paske lè medam yo pa t ko nan on top, yo manje nenpòt kòb. Sa yon pakèt atis ayisyen, epi kou yo fin bay yo sou pik yo, epi yo di fanm sa pa kamarad mwen. O, li pèmèt, li voye tikè pou ou, li voye tenis pou ou, soulye pou ou, machin, gaz, tout yon bann bagay li fè yo pou ou. Kounye a kou on tap, li pa kamarad ou, e vre? Konsa w panse l? Bon, e m gen anpil moun tou k ap pale tou sou kesyon Madan Jimmy. Ke yo te wè nan Zafèm avèk yon moun. Men mezanmi, tande. Kesyon Jimmy n'est plus. Dam nan se yon jèn dam. Kisa nou vle l fè? Pou l rete konsa? Pou l pa aktive kò l? Pitye ou pa. M konnen anpil nan nou, nou renmen defen an. Men, une seule chose, que Jimmy n'est plus. Se sa pou nou mete, pou nou gade nan lespri nou. Bon, kesyon de moralite, konsyans, e li te dwe ka bay tèt li yon ti tan. Men, gen chak moun kò yo fonksyone yon jan. Gen de fanm mwen konnen, otan ke mari yo nan do, si yo ba yo sèvis tou lè jou, otomatikman, nèg sa pa la, yo ka rete pou 1 an. Paske se yon abitid ke l ye. Kesyon fè lanmou, fè sèks.